Tout gason ka fè pitit, men se pa tout gason ki ka papa. E des cas de viol ou d'attouchement toujou repete fè fraz sa gen tout sans li. Dèfwa ou konn panse ke se yon moun deyò, ou konn panse se yon moun ou pa konnen, oubyen yon pwòch de lwen, dèfwa se pwòp papa timoun nan ki wè, ki gen tanta, ki gen je, li wè pitit fi l, pwòp pitit li fin fè, li wè l tankou yon fanm. Dèfwa yo konn menm fè atouchman, gen menm ki menm arive komèt ireparab la ki konn menm vyole yo. Gen anpil fanm ki grandi konsa, se papa yo ki te premye mete yo nan gason, men yo pa janm gen kè pou yo di sa. Gen anpil moun, se papa yo te konn fè atouchman sou yo, men yo menm, etan done ke papa e li ki patwon kay la, bòs kay la, anpil moun krent li, dèfwa se de moun ki respektab, yo pa janm di sa, yo grandi avèk sa, yo ret nan silans yo. Men tou gen anpil moun ki toujou denonse sa. Se yon zak ki toujou ap fèt, swa Ozetazini oubyen an Frans, tout tan ou tande l. Se pa yon ka ki vrèman prezante an Ayiti. Se yon lè konsa. Men sa k pase semèn sa la, Ozetazini, e m gon fanmi, la fanmi Samy ki dorijin ayisyèn, selon sa k genyen, yo di ke li nan prizon paske li ta pote tanta, li ta fè atouchman sou pitit fi l. Aktyèlman la li nan prizon, poko gen moun ki konnen si se verite ou pa. Gen anpil moun k ap opine, k ap di ke non se manti, si sa ta fèt konnen se maji yo fè dèyè l, ke se pa vre, yon moun tankou Samy p ap fè l. Mwen m pa la pou m di ni wi ni non, se jij lan, se aprè li sot nan prizon n ap konnen, oubyen si li rete n ap konn rezilta a. Men, se yon bagay ki enposib li ye tou. Se de ka ki toujou rive paske sa se nan moun nan li ye, se pa nan figi. Si se nan figi ou t ap gade, ou t ap di nèg sa p ap janm pedofil, nèg sa p ap janm yon vyolè, pa t ap gen moun sa yo ki egziste ankò. Kou parèt sou yo t ap tou mete yo nan prizon, sa pa make nan figi. Nou ta swete petèt se yon malantandi, men ou menm di m ou menm k ap gade show sa, emisyon sa, alò, kisa w panse de sa? Èske w panse ke sa ka rive?